Yes, bonjou, bonswa, sa pral depann a lè ke w ap gade videyo a. Pou tout beatmaker ki fenk kòmanse nan domèn nan, e sitou si yon moun ou fenk ap kòmanse nan domèn nan tou, ou byen tonbe, ou byen vini sou chanèl pa w la. Tou dabò m ap di w, avan ke nou kòmanse, e si toutfwa ou renmen travay sa k ap fèt la, mete yon gwo pous ble pou mwen, epi pa bliye abòne w a chanèl la pou w ka gen tout lòt videyo nou pral lage yo, epi pa bliye pataje videyo a pou tout moun ka konnen, pou tout nèg ki anvi vin yon beatmaker, ki anvi kòmanse nan domèn beat, pou yo tout ka konnen. Nou pral gade avè m la ki tip de lojisyèl ke nou sipoze itilize lè nou fèk ap kòmanse ap fè beat e kisa ke n ap bezwen lè nou fèk antre nan karyè de beatmaker. Tou dabò, lojisyèl ki plis itilize pou fè beat yo, nou gen FL Studio, nou gen Cubase, nou gen Pro Tools, nou gen Logic Pro, nou gen GarageBand avèk yon pakèt lòt e bagay ankò, Ableton, nou avèk yon pakèt lòt ankò. Men yo chak gen diferans pa yo e yo chak gen kalite pa yo. Mwen menm, youn nan meyè fason, youn nan bagay ke m ka konseye yon nèg, lè w fèk ap kòmanse fè beat, youn nan lojisyèl sa yo ap itil ou anpil. Lè w fèk ap kòmanse. Sa ka rive nan, lè w rive nan yon nivo, ou ba l vag ou pran yon lòt, men se youn nan yo a k ap pèmèt ou kòmanse byen, san difikilte. Ann pati pou materyèl. Lè w fenk ap kòmanse nan fè beat, premye bagay w ap bezwen ou deja konnen l, se yon laptop. Fòk ou gen yon laptop. E si ke ou pa gen yon laptop, ou gen yon desktop, sa ka rive fòk ou gen kouran souvan pou w ka fè sa w ap fè a. Apre sa, w ap bezwen yon bon sistèm son. Sa ka rive ou pa gen bon sistèm son an, men ou gen yon bon kas. Sa ap enpòtan anpil, fòk ou gen yon bon kas. Paske si w pa gen sistèm son, bon kas ap itil ou. Nou gen FL Studio. FL Studio, jan w ap gade l la la, entèfas li yon ti jan difisil sou jan w wè l la, men pa enkyete w. Dayè, se avè l m ap sèvi e se youn nan lojisyèl ke anpil moun konseye lè w fenk ap kòmanse ap fè beat, paske se li menm ki valab, tankou m te ka di w ka itilize trè fasil e ke w ap aprann vit ladan. Apre sa, nou genyen Cubase. Cubase, itilize yon pakèt pwofesyonèl itilize l. Men fòk ou vrèman konn yon baz, fòk ou vrèman te gentan pran yon baz deja nan yon lòt avan ke w alèz anndan Cubase. Paske Cubase, sitou pou entèfas li, pa tèlman fasil pou manevre avèk efè ki anndan l yo, VST ki anndan l yo. Apre sa, nou gen Pro Tools. Pro Tools nan menm nan, sa se yon tèt chaje toujou. Paske se yon lòt bagay ki vrèman plen kalite anndan l, ki vrèman bon. E jan m sot di w pou Cubase la, fòk ou te gentan gen yon baz depi devan, si ke w ap entegre nan lojisyèl sa yo. Se vre ou ka entegre ladan o kòmansman, men l ap pran plis tan e w ap gen plis difikilte pou manevre. Apre sa, nou gen Logic Pro. Logic Pro a, prèske se li menm yo itilize. Se li menm yo plis itilize. Apre FL Studio. Apre FL Studio, se Logic Pro yo plis itilize pou jere sa ke yo rele beatmaking nan, pou yo jere son. Li pran, li anrejistre ni vwa, li fè ni beat, mastering, tout bagay nèt. E an pasan, tout lojisyèl m sot montre nou yo la, yo anrejistre mizik tou. Yo anrejistre vwa tou, e yo mastering, yo fè tout bagay tou. Se pa sèlman Logic Pro sèlman ki fè sa. Ableton tou. Ableton, n ap gade a la, se youn nan lojisyèl, li fè beat, li anrejistre vokal. Sa vle di, men, jan ke m di nou pou lòt yo, fòk nou gen yon baz anvan, fòk nou gen yon ti konesans de mizik anvan, de lojisyèl la tou, avan ke nou entegre ladan, paske lojisyèl sa yo yon ti jan difisil pou itilize. Mwen menm, konsèy ke m ap ba w, ou menm ki fèk ap kòmanse nan beatmaking, pou avèk lojisyèl pou travay la, se FL Studio pou l ye. FL Studio, li pa lòt ke FL Studio, paske se avè l ke w ap konprann anpil bagay o kòmansman e ke l ap fasil pou ou pou debite. Jan ke w gen pou wè l nan rès videyo yo, paske se sou li nou pral prèske travay pou m montre nou yon pakèt bagay, se sou li nou pral lanse nou, paske se li menm m te ka di w ki pi bon pou mwen, pou mwen, men gen dwa pou lòt moun se Logic, se Cubase, se Pro Tools, se Ableton, men mwen menm, se FL Studio. Se li menm ke m sèvi, se li menm yon pakèt pwofesyonèl sèvi tou. E bon, pou moun ki bezwen FL Studio, sa ka rive, paske son, pa bliye tout lojisyèl sa m sot montre nou an, se achte pou n achte yo. Sa ka rive ou pa gen mwayen. ou pa gen sifizaman mwayen oubyen posiblite pou achte l paske li pa kat de kredi, ou gendwa pa gen mwayen sa yo pou achte l. Men kanmenm, nan lyen deskripsyon an, n ap wè nimewo m, n ap wè email mwen, nimewo WhatsApp mwen, si toutfwa ke nou bezwen e lojisyèl sa yo, pou nou ka tcheke m, m ap fè nou jwenn yo. E pa bliye, lè nou fin gen lojisyèl la se youn, men gen kèk bagay tou fòk nou genyen avèk lojisyèl la pou nou kòmanse. N ap wè sa nan lòt videyo ki gen pou vini yo, kisa ke n ap gen bezwen lè nou fin pran lojisyèl de travay nou an. Chak lojisyèl sa yo gen yon bagay ke w ap bezwen anndan yo pou ka travay. Kòm se FL Studio a ke m konseye nou, lè nou fin gen FL Studio a gen de bagay ke n ap bezwen, fòk nou genyen yo pou nou travay anndan FL Studio a lè n ap fenk kòmanse. M ap di nou mèsi anpil dèske nou te gade videyo sa. Pa bliye si toutfwa w bezwen vin yon beatmaker, ou bezwen konprann bagay yo an kreyòl, but se sou chanèl sa pou vini. Abòne w, like videyo a epi tann rès bagay yo paske gen anpil bagay k ap vini. Sèvo Media la pou yon pakèt bagay. Kidonk abòne w a chanèl la epi w ap jwenn yon pakèt bagay. E anplis, e pa bliye fè kòmantè, pa bliye fè kòmantè pou nou di m kisa ke nou bezwen, e de kisa pou m pale avèk nou tou, pou m ka konnen e kijan pou m ka sèvi nou pi byen. E mesaj nou tou, pa bliye kite mesaj pou mwen tou. Epi pataje videyo a, pa fè rasis, nou konnen ti jèn kore jèn. E platfòm sa, Sèvo Media, se pou jenès la prèske l ap ye, paske se pou jenès la tout sa ke nou pral fè yo, e pou yo l ap ye. Kidonk, pa bliye like videyo a, abòne w, pataje l, kite kòmantè, epi tout va pour le mieux. Nan pwochèn videyo nou, n ap pale plis toujou.